apèn resevwa mesaj ou a. Mwen vin koute w. Kisa w vle m fè pou ou? Mwen rele w la se paske m gen bezwen w. Men, se pa pou mwen fiks non, m rele w la. Men se pou ti pitit sa ki atè a. Yo fèk sot tire l la. Tanpri, fè yon fason pou w delivre l pou mwen. Jan m wè l kouche atè a, sanble pa gen espwa l ap revini ankò. Yo fèk apèn sot tire ti pitit la la. Li pa konn anyen nan sa k ap fèt yo, se yon ti inosan l ye. Tanpri, ba l yon pòsyon maji pou bal la pa gentan rive nan kè l. M pral eseye fè yon demonstrasyon pou m ba l pòsyon maji a, men, m pa ba w asirans ke l ap revini ankò. Blaze, jan m ap gade a ti pitit la prèske mouri. Sèl mwayen pou l pa mouri m ap oblije retire kò an la a pou m kapab mete l yon kote ki plis sekirize, pou m ka fè entèpelasyon an pou l ka revini. Klochet, ou mèt fè sa w vle pou li paske m pa vle ti inosan sa a mouri. Mwen livre w kò a, ou mèt fè sa w vle avè l. Oke Blaze, m ap ale avèk kò a pou m kapab fè yon priyè pou li anvan bal la rive nan kè l. Depi l revini m ap tounen kote w pou m kapab fè w konnen. Oke Klochet, mwen konte sou ou. Makomè Magali, se pa fòt mwen non. M pa t konnen si w te gen planche. Vye sè m nan, ou konnen tout sa k fèt gen yon rezon. Si se pa t Fodne ki te kouri rele anbilans pou mwen, m pa konnen kisa m t ap fè, paske doulè tranche a te twò rèd pou mwen. Bon alò, si se pa t Fodne ki te di m ou gen tranche, m pa t ap janm konnen bagay konsa. Grasadye ou fè yon bèl ti pitit makomè. Mis la te gentan di m sa wi Nèlande. Ou pa bezwen enkyete w. Epitou, Bondye granmoun, li ba nou sa l vle. Mezanmi makomè, m sezi bagay sa. Ala pitit gran papa, pitit la lou anpil wi. Mezanmi, ou te manje bagay ki te gen anpil pwoteyin. Nèlande, li ka detounen pitit la tande. Sa w ap di yo la pa pou l menm pou pitit la. Tanpri retire bouch ou sou li pou mwen tande, pa fè m bagay konsa. Ah Magali, ou pa bezwen fache pou sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske si m te konnen w t ap fache m pa t ap janm di w sa. Antouka makomè, m ap vini. Paske m gen yon bagay m ap kouri al regle la an ijans, m ap vini. Ok Nèlande pa gen pwoblèm non antouka ou konnen m fè pitit la fò w pa kouri lwen m fò w pase wè m detanzantan wi makomè. Pa gen pwoblèm non Magali m ap pase wè w detanzantan. Gade yon bout pitit Magali fè, se pa ti pitit ki ret a pitit non. Oh oh! Bon, m al kote Sendy pou m kapab di l sa. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Waw! M santi m dekouraje. Sa k ap pase konsa? Apa tout sa m fè anyen pa mache? M ap retounen kot Blaise. Sanble pa gen espwa ankò. Manman, m pa anvi ale a ankò non. Oh, Mia, m pa konprann sa w di a. Sa k fè w di w pa deside ale a? Lide m pa di m, manman. Se pa t sa w te di James non, Mia. Fò ou renmen bonè, se pa t sa w te di. Se vre manman, m te di James ke m pral jwenn li. Men m santi m gen yon ti kontrent, m pa anvi ale. Men sa m t ap di a, Mia al fè yo jwe nan tèt li vre mesye. Kounya, piga se Didi w al fè manipile lespri w konsa non Mia. Se pa vre non manman. Menm Didi pa t konnen si m ap pati. Mwen jis pran desizyon m poukò m, m pa deside ale ankò. Ou wè Mia, sa w vle fè a m konnen l trè byen. Sa w deside fè a li p ap reyisi, franchman li p ap reyisi. Mwen menm, si w panse w ka fè m retounen jan m te ye a, mwen p ap pran sa nan men w. Konnen se sou fyèl ou m ap pase Mia. Manman, ou gen vi pa w, mwen gen vi pa m. Tanpri manman, ban m chans non. Ban m yon ti chans non pou m kapab konnen kisa pou m fè. Tout jounen w se yon bagay Didi, Didi. Ebyen, kisa Didi sa ye menm? Misye genlè mare w. Si Didi a mare w, mwen menm m ap kase kòd sa. Ban m jire sou vi m Mia, m ap sitèlman kase kòd sa frèm, w ap pati a ban m nenpòt jan w vle a. Manman, m fè tout bagay ou mande m fè, depi m pa deside fè yo, ou tande pale. Ou di se Didi k ap jwe nan tèt mwen. E pa vre non manman, Didi pa konn anyen de bagay sa yo. Mia, ou pa bezwen enkyete w non, tann mwen la m ap vini. Mwen te prale manman. Mia, mwen di w m ap vini. Tann mwen la, ou pa bezwen konn kote m prale, sèlman tann mwen la. Blaise, tout sa m fè, tout demonstrasyon mwen fè ti pitit la pa revini. Mwen pa wè kisa pou m fè ankò. Mwen menm, m santi m gen anpil kè sote paske m pa wè kisa pou m fè ankò. Mwen santi m dekouraje kote m ye a. Mwen santi se zantray mwen k ap dechire paske ti pitit la inosan, li pa merite sò sa a. Klòchèt, mwen konnen ou se yon kreyati ki la depi lontan, moun pa dwe souzestime pouvwa w ak kapasite ke w genyen an. Ou pa janm fè fayit devan kèlkeswa sa l ye a. Tanpri, fè yon dènye esè pou w wè si l p ap revin. Blaise, mwen konprann, mwen konnen kisa w ap andire. Malgre li pa pitit ou, men jan w pale a kòmsi se te pitit ou l te. Malerezman, malgre m eseye fè gwo priyè anyen pa mache Blaise. M pa ka fè anyen ankò. Mwen konsakre tout vi m ap fè bagay ki byen. Depi lè m egziste m poko janm fè mal. Klòchèt, ou se yon kreyati k ap batay lontan kont moun k ap fè mal. M pa santi m alèz pou m wè yon ti inosan pase mal konsa. Tanpri Klòchèt, antre nan penn mwen. Fè yon dènye bagay pou ti pitit la pou mwen, paske nou pa konnen kisa ti pitit sa ka devni. Gendwa se li menm ki pral devni yon sovè pou sove tout yon nasyon. Kiyès ki tiye pitit la, Blaise? Moun ki tiye pitit la li rele Senzi. Se yon sòsyè li ye. Li posede pa anpil gwo demon. Si m byen konprann se li menm ki mare w la a? Se li menm ki mare m la. Epi pwòp nyès mwen ankò wi ki fè sa. Ebyen m ap fè yon fason pou m ka libere w. Non non, ou pa bezwen libere m. Lè m rete la l ap pi bon. paske m ap gen kontwòl lè l ap vin fè sakrifis la. Blèz, mwen tande w e m konprann. Misyon m se pou m pwoteje sa ki san defans yo. Wi, misyon m se pou m delivre moun ki inosan yo. Mwen pral fè yon dènye entèpelasyon sou ti pitit la. Sa m pral fè a, se pi gwo fòs ke m pral itilize. Depi m fin fè l, li pa leve, konnen ti pitit la mouri tout bon. Oke Klochèt. Mwen kwè nan ou. M konnen nan demonstrasyon sa ou pral fè a w ap jwenn rezilta. Sendy, nou delivre. Sa k pase Nèlant? Sendy, Magali fè pitit la. Lè m di w Magali fè pitit la, se pa ti bout pitit li fè a non. Se sa m t ap tann Nèlant. Kounye a bagay yo pral fèt atò. M fèk apèn sot kote l la Sendy. Depi w wè m kouri vin di w sa, kounye a m pa konn anyen ankò. Se ou menm m ap tann la. Kounye a m pral montre w kote m ap fè sakrifis la. Fè an vrèman vre ou pa t konn moutre m kote w ap fè sakrifis la. M ta byen renmen konnen. Ann ale Nèlant pou m al montre w kote a. Bondye papa, ki kote m ye la? Ou pa bezwen pè. Kounye a ou an sekirite kote ou ye a. Kiyès ou ye? Non pa m se Klochèt. M se youn nan ansyen kreyati yo. E ou menm, kijan ou rele? Non pa m se Klara. Èske se pa ou menm m konn wè nan fim nan Klochèt? Wi, se mwen menm ou konn wè nan fim nan Klara. Woy! Apa Klochèt se te yon bagay ki te reyèl li te ye? M panse l pa t egziste tout bon wi mwen menm. Mwen egziste depi byen lontan. Men m pa rete pre lèzòm akoz lèzòm twò mechan. Se vre Klochèt. Men, sa k fè w piti konsa a? Clara, mwen kapab pran nenpòt gwosè m vle. Hum. Se vre Klochèt? Ou kapab pran nenpòt gwosè w vle? M ta renmen pou w vin gran pou m ka wè kijan w ap ye. Waw Klochèt! Super! Klochèt, gen yon bagay m ta renmen di w. Kisa w ta renmen di m nan Clara? Sa k koz mwen ba kote w la jodi a, paske w di m konsa w pa rete kote lèzòm. Rezon ki pèmèt ou la a, se pou m kapab pwoteje w e prepare w pou w ka defann tèt ou kont atak èlmi an, paske kote w ap viv la pyeje anpil Clara. Ebyen sa m gen Klochèt, m te gen kèk pwoblèm? Ou te resevwa yon gwo bal. Chans pou ou bal la pa gentan touche kè w. Pou bal sa a te ka soti, mwen te itilize yon gwo fòs. An, se sa k pèmèt mwen la jodi a. Di m non Clara, èske ou rekonèt yon moun ki rele Sendy? Wi, mwen rekonèt Sendy, li rete lakay la avèk manman m. E chenn sa ki nan kou w la Clara, kiyès ki te mete l? Sendy ki te met chenn sa a nan kou m. Ou wè chenn sa a? Li gen yon fòs dyabolik ladan l. Chenn nan gen kapasite pou l fè w bliye tout sa k te pase. Depi jodi a m ap libere w de chenn sa a, m ap retire l nan kou w. An, se sa Sendy te fè Klochèt. Li mete chenn nan nan kou m nan lide pou l te kapab domine fanmi an? An, oke, pa gen pwoblèm, ou mèt retire chenn nan. Ebyen oke Clara. Sendy sa a ou tande a, se yon dyab an pèsòn li ye. Se li menm ki te tire w la. Menm Sendy sa a gen plan pou l tire manman w. Se vre Klochèt? Ebyen ban m kouri al lakay la pou m kapab al sove manman m anba lougawou sa a. Kalme w Clara, kalme w. Kote w ye a ou an sekirite, ou mèt tann mwen la. M ap vini. Piga w soti non, tann mwen la m ap vini. Didi, sa l fè a mwen konnen l tande, si malgre w fè dèyè mi a pou l pa pati a mwen konnen l. Wi mwen konnen l Didi. Ou wè Didi, si w pa degaje w pou w defèt sa l fè a, li p ap bon pou avè w. Bon, de kisa w vle pale madanm? M pa konprann ou, di m non, de kisa w vle pale? Didi, w ap konn sa m genyen wi, lè m kòmanse fouke w la a, lè m kòmanse rele anmwey la a sou kont ou w ap konn kisa m genyen. Madanm, eskize m wi, men m twouve w pèmèt anpil depi lè w te fè m malonèt lakay ou a. Ou wè m janm pile devan pòt lakay ou ankò? M panse w bliye m wi, paske mwen menm m bliye w deja, mwen m panse w t ap bliye m tou mwen menm. Didi, ou ta kwè konnen kote w pran la? Pou eta w sa a, ou panse bèl pitit fi m sa a m t ap kite l renmen avè w? An fatra, ou pa chache mezi pye w, chache may ou non Didi, paske mi a pa grabè w tande. Madanm, m p ap derespekte w non, paske m wè w te ka fè manman m. Malgre tout sa w fè pou m derespekte w, mwen toujou kenbe moral mwen wo. Nivo sajès mwen pa mande pou m pale nenpòt jan avè w. Nivo sajès mwen pa mande pou m di w nenpòt bagay. Men, mwen m vle di w, ou mete m nan sitiyasyon pou m derespekte w deja, men m pa deside fè sa. Oh oh! Gade w Didi ki di l te ka derespekte m. Sa w konnen pou di m? Tanpri Didi, rann mwen yon sèvis, bliye mi a nan li sou kou mwen, paske ou wè vi m la a, mwen fèk apèn ouvri yon nouvo paj. Aprè pil desepsyon ke w fè m, ou rann mwen dezespere avèk pwòp pawòl k ap soti nan bouch ou. Ou rann mwen sanzespwa. Ou rann mwen lavi enposib bèbèt. Tout kote m pase ou soti pou w pyeje chemen siksè m. Bèbèt, tout bèt jennen mòde. M toujou aplike sajès a chak fwa ou mete m nan yon sitiyasyon pou kolè m reveye. Kite m di w yon bagay. Depi jodi a bèbèt, si w kite kolè m reveye, si w pa poze w, m ap fè w poze w paske w moun pwòp. M fin kase met nan men jèn gason, kounye a m pral fè Mia degaje l pou l al jwenn James. M pral kase met nan bòn li. Eyy tonnè! Bèbèt met fanm sou w, alatak! alèz. Kote kò timoun nan ki te atè a? Mwen pa konn anyen de kò a. Depi lè w te fin tire l la, se atè a li te ye. Okontrè, m panse se ou menm ki te vin pran l. Ebyen Sendy, si w pa wè l atè a, pou sa tou, gendwa se kèk bèt ki manje l. Epitou Sendy, e granmoun sa a? Jan l fè mare la a konsa? Granmoun sa a se tonton m li ye. Li pa vle m fè sakrifis la se sa k fè m jouke l la. Waw Sendy, kè m fè m mal pou granmoun nan pou w pa libere l, bon se tonton w li ye pou w mare l la a konsa. Lè sakrifis la fini m ap libere l. Antouka Nèlande ou poze m twòp kesyon. Swiv mwen. Se nan espas sa a sakrifis la ap fèt la Sendy? Wi se la m ap fè l, paske la se yon kote espesyal pou sa. Depi nan fondasyon an tout prensip yo te respekte. Ok, pa gen pwoblèm Sendy, kounye a m wè kote sakrifis la ap fèt la byen. Jodi a m ap tante yon dènye chans pou m pase bò lakay la paske m bezwen Sofoni pou m pale avè l. Fòk mwen fè Sofoni konnen kiyès Sendy a ye. Mwen te mèt mouri aprè zafè. Sendy mèt touye m, m ap mouri pou de bòn koz. Men m ap libere fanmi an yon fwa pou tout anba sòsyè sa. James, dat sa kot Mia ou te di kap vini an? Apa m poko wè l? M pa ka konprann bagay sa vre non papa, paske Mia te banm asirans lap vini wi. James, bagay sa sanble pa senp non jan map swiv la la, paske Mia te diw lap vini sak koz li poko ka vini? Papa, m pa konprann anyen vre non nan bagay sa. James, m pa ka konprann ou tou non, sanble gen kèk konfyolo wap mennen anba anba pou Mia pa vin jwenn ou. Sak fè w di sa papa? Sak fè m di sa se paske m wè w ale lòt bò a, ou woule kò w vin san Mia, e si w pa degaje w pou w mennen Mia ban m, li pap bon pou m avè w James. Se pa vre non papa, m pa tap janm renmen demwazèl la plis pase w, ou pat menm bezwen di m sa. James, wap depeche w pou al dèyè Mia pot ban m. Pa gen pwoblèm papa, m pral dèyè Mia pot ba w, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m ka vini avè l. Ebyen, m ap tann ou James. M pa ka konprann non. Boug la avè m li pati, li fè tout tan sa li poko janm vini. Mwen kwè se ta kout vòl Mia Clara a ni. Jan Clara t ap anmègde m pou m te mennen l kot papa l la. Sanble se kot vòl mi an l ale. Jan bagay la vin ye la, m ap oblije mete kòlè m de kote pou m wè si Clara se pa kot vòl mi an l ale. Waw! Sa k ap pase m konsa? Mwen santi lavi m parèt konplike, mwen twouve m nan yon sitiyasyon m pa wè kisa pou m fè ankò. Kòm se mwen menm ki koz tout pwoblèm sa yo, m ap touye tèt mwen, pou m mete yon fen ak tout bagay. Oh, Mia, sa ap fè avèk kouto sa ki nan men w lan? Manman, ou nwi lespri m twòp. Ou se pwòp manman m ou rann lavi m enposib. Ou rann mwen san somèy. M ap mache m pa konn kote m pwale. Ou mete m nan yon sitiyasyon ou fè m pa wè kisa pou m fè. Akoz ou deposede m de tout bagay. Avèk ou menm, m pa gen dwa pou m pale. Avèk ou menm, m pa gen dwa pou m pran okenn desizyon. Frè m se mwen menm ki pwoblèm nan, m ap touye tèt mwen m fini ak tout bagay. Mia, ou se sèl pitit ke m gen. Ou konnen ke m renmen w anpil, si w touye tèt ou Mia, kisa m pral fè? Tanpri Mia, pa fè sa cheri, li pap bon pou ou, e l pap bon pou mwen tou. Manman, m ap fini ak tout bagay jodi a. Non Mia, pa fè sa. Ou konnen manman w renmen w cheri, pa fè sa. Rann manman w sèvis la. Pa fè kalte krim sa. Si w touye tèt ou pitit mwen, m pral pase tout rès vi m nan prizon wi. Pa fè sa Mia, tanpri pa fè sa. Mezanmi Valery sa k pase? Mwen anfòm wi Sofoni. Jan w pale avè m nan se kòmsi w pa t gen okenn pwoblèm avè m. Sa l ap di konsa Valery ann antre pou n pale tande, paske m bezwen w anpil la. Frè m, ou konnen manman avèk papa pitit pa janm ini. Si m gen yon pwoblèm la, se ou menm y ap kouri rele. Fòk mwen ka pale avè w. Kòm ou vin pale avè m, pou m byen konprann la, se yon pwoblèm ou genyen? Wi Valery, pwoblèm mwen anpil. Kwè si m pa t wè w la a, m t ap fè yon jan kanmenm pou m te kapab jwenn ou. Sa k pase menm? Pale avè m. Di m ki pwoblèm ou genyen Sofoni. Valery, jan bagay la ye la a m santi m wont pou m di w sa k pase a. Paske bagay la di pou mwen anpil. Di m sa k pase a Sofoni, m ap tande w, pale avè m non cheri, pale avè m. Monchè Valery, Clara leve l pati mwen pa konn kote l pase. Depi lè l pati a li pa janm ko tounen lakay la ankò. Kisa Sofoni, Clara pati? Kote l ale? Ou pa t la ou menm, jan w fè kite l sòti a? M pa wè kisa pou m di w Valery. Clara leve l pati l pa di m anyen. Wè la Sofoni, sèl tò m kapab ba w, si w wè ou pa wè Clara, se ou menm ki koz sa, paske w te kite Sendy jwe nan tèt ou pou w te mete m deyò, ebyen men rezilta a jounen jodi a. Mwen fè gwo erè nan sans sa Valery, se vre m pa t dwe mete w deyò, men sa fin fèt, m panse nou pa ka korije sa men ann pran tèt nou. Wè tout sa k ap pase yo la Sofoni, m konnen yo. Mph, m konn ki kote pwoblèm sa a soti. E sa vin fè tou kè m pa twò kase pou Clara. Sa k fè kè w pa kase pou Clara Valery? Di m non. Si w konn yon bagay de pitit la Valery, tanpri di m non. Paske depi lè Clara pati a, menm dlo frèt poko kwè touche avèk bouch mwen non. Kiyès sa? Sendy wi Sofoni. Well, pa byen non Sendy sa ap fè de lwa toujou. M panse pòt la te fèmen, se sa k fè m pa t gentan antre. Men bagay sa a m pote pou Clara. Pòdyab Sendy, Clara pati m pa konn kote l ale non. Depi lè l pati a li pa janm ko tounen ankò. Kisa? Clara pati? Kote l ale menm? M pa ka di w kote l fè. Okontrè, se ou menm m t ap tann vini la pou m te kapab mande w pou Clara. A Sofoni, se mwen ou mande pou Clara m pa ka di w anyen, paske m pa konn kote l ye. Jan w vle a w ap ba nou Clara. Mwen fè sèman sou vi m, w ap ban m Clara. Si w pa ban m Clara jodi a, m ap rache w pak an pak.